Mouche lanmò tranble palè nasyonal mezanmi. Ebyen fòk mwen di nou yè 31 desanm 2020 an, ebyen palè nasyonal pran yon gwo souflèt nan men mouche lanmò. Kote ke 2 ajan USGPN mouri nan yon anbiskad nan Pòdepè. Ebyen, medam e mesye, ou sou chanèl pa w la, nou pral ba ou tout detay kòman 2 ajan USGPN sa yo rive fè mouri nan yon anbiskad nan Pòdepè. Ebyen, fòk mwen di nou, nou konnen se te fèt, se te kè kontan, se te anbyans. Donk pa gen moun ki pa gen ti fanmi, zanmi, matant, tonton, tantin nan alakanpay. Ebyen, se nan lide sa a, Prezidan Jovenel ak tout madanm ni te fè 2 ajan USGPN sa yo ki ta pèdi lavi yo a akonpanye pitit ke yo genyen, 2 pitit ke yo genyen, pou yo ta va al pase yon ti vakans avèk fanmi yo nan depatman sa a, pli presizeman nan vil Pòdepè. Paske nou konnen Martine Moïse ki se premyè dam repiblik lan, ebyen se pitit natif natal bèl vil sa. Ebyen 2 ajan USGPN sa yo se Sonson Harold avèk Louky François. Se 2 ajan inite sekirite palè jeneral palè nasyonal ki mouri byen bonè yè jedi a nan Pòdepè. 2 ajan sekirite yo pèdi lavi yo nan moman ke yo t ap transpòte youn nan pitit koup prezidansyèl la. Nou konnen moun sa yo ki gen 3 pitit, ebyen se ta youn ladan yo ki ta va deside li menm nan al pran ti detant li nan vil Pòdepè avèk matant, tonton, neve, nyès, e grann, granpè, tou sa. Ebyen, yo fè aksidan yo, se aprè endividi moun pa rive idantifye te fin tire sou machin lan tou pre Kafou Jòf, daprè yon ajan nan menm inite a ki te mande kouvèti anonima. Sa vle di, se pa sèlman bakòp sa ki te genyen sou wout la, ta sanble te gen lòt bakòp toujou. Ebyen, se machin sa yo ke bandi arive pete bal sou yo, ebyen pa la swit, nèg sa yo ta pral fè yon aksidan, ebyen yo ta pral mouri sur le champ. Paske zòn nan pa t twò gen bon wout. Nou konnen zòn sa, se kounya gouvènman ap fè efò pou l wè nan ki mezi ke yo ta va mete wout dèyè a. Ebyen, bagay sa pa fè lafanmi prezidansyèl plezi. Donk, n ap mande ke èske moun sa yo bwè soup maten an? E nou te ka wè ke avèk ki figi, ki jan vizaj prezidan te tris, e pou l wè ke se te nan machin sa menm pitit li yo te moute, ebyen se machin sa menm ki arive fè aksidan. Ebyen jounen jodi a la, prezidan an ki t ap an dèy. E nou wè l, mwen pa konnen èske se rezon sa k fè ke se avèk kostim nwa sa, ni li menm avèk madanm ni mete pou jodi premye janvye 2021 an pou yo te ka fè adrès a la nasyon sa. Ebyen, medam e mesye, machin Louky François avèk Sonson e Harold ke yo bay ti non Chanson te ladan l lan pa t an bon eta tou. Donk, sa ka m kwè m ka di w ke machin nan pa t an bon eta. Lòt machin yo te kouri ale pou pwoteje VIP a. Bon, ta sanble nou fotif, paske machin sa a se pa ladan l ke yo te ye. E timoun prezidan an te ye. Ebyen, se pandan ke machin ke nèg sa yo te ladan l lan, machin nan pa t an bon eta, machin nan pa t kòdyòm. Men mezanmi prezidan, si se pitit ou w ap mande akonpanye, m kwè ke ou ta bay nèg yo yon pi bon machin, paske ou konnen ki nan ki eta wout Pòdepè an ye, sitou wout Kafou Jòf la ke nou konnen ki ap fèk fèt. Donk wout sa a, e nan semèn ki pase yo, padon, te genyen anpil, anpil lapli sou wout sa a. Ebyen, jounen jodi a, gade ki jan ke, donk mesye sa yo ki arive depoze pitit ou, ebyen yo menm fanmi yo pa jwenn yo lavi sov. Ebyen, ensekirite k ap vale teren an pa epanye pyès moun nan peyi a. Se pou m di nou ke menm prezidan larepiblik la, wè menm pitit li, Donk ou wè menm moun ki abitye ba l sekirite, donk nou wè kijan yo viktim. Machin nan se pa fren l pèdi, medam e mesye, chè entènot. Machin nan se pa fren l pèdi, men plito se bandi ke ki gen nan zòn sa a, moun pa rive idantifye ki tire sou mesye yo, e sesi nan foto sa yo ke n ap gade la a, foto yo, yo vrèman trajik, nou pa kapab pataje yo avèk ou, se tris, paske nou pa vle choke fanmiy Harold ni fanmiy François nan moman sa la. Ebyen, ta gen yonn nan mesye yo ki ta resevwa yon bal dèyè tèt. Èske se ta moun ki ta va kondwi an? Nou poko konnen. Men ou konnen klèman, si se ta moun ki ta va kondwi an ki ta resevwa bal nan tèt la, se toutafè nòmal pou machin nan ta va chavire nan falèz ke l ye a. Paske nou konnen mesye sa yo, se klèman, yo metrize volan yo trè byen. Wi, e malè pa gen klaksòn, men pa kont, se son dè abitye, se de jan ki konn fè vye wout, yo konn move pa. Donk si pa t genyen tir, donk si pa t genyen sa nou te ka rele anbiskad, pa t ap genyen lanmò sa a jounen jodi a. Ebyen, e otorite sivil ki nan leta a kou lapolis, tout viktim de zak bandi san fwa ni lwa ap poze nan tout rakwen nan peyi a. Pa gen moun ki pa viktim. Pastè viktim, etidyan viktim, polisye viktim, e sa nou te ka rele direktè viktim, e bon m pa konnen si gen nan minis yo ki viktim ke yo pa pale. Donk wè la fanmi prezidansyèl la li viktim, paske ann di prezidan te nan te la, yo potko fin depoze l. Donk se lè nan y ap tounen wi, chans pou yo. Ann di se pandan yo ta pral avèk li Pòdepè epi bandi yo te tire. Donk, se ta nan machin ke pitit prezidan ta ye a yo ta viktim. Jounen jodi a la, ou konn ki rèl ki t ap genyen kay makorèl nan peyi a la? Ou panse prezidan t ap gen kouraj pou li ta pale nan nasyon an jodi a la? Donk, se pou nou di nou ke si mesye yo pa degaje yo pou yo frennen to ensekirite k ap vale teren aktyèlman la a, 2021 an li fèk kòmanse ebyen pral gen rèl ka makorèl. Se vre, nou k ap kouri pou maladi, nou gen konnen gen anpil maladi deyò a, gen kovid 19 e sesi gen yon lòt maladi k ap vini la ankò ki pli rèd pase kovid lan. Men pa kont, e ensekirite sa la nou gen avèk nou la a. Donk si kòmsi pa genyen yon sa nou te ka rele a, yon men leve pou konbat bandi sa yo la, donk pa gen moun k ap rete nan peyi a la non. Prezidan ka viktim tou. Wi machin nan ka toujou blende tou sa, men ann di klèman, nèg k ap kouri devan epi se li yo atake, machin pa l la pa blende, sa k ap vin dèyè a antre ladan l blow! Sa w tande a aksidan epi bon, prezidan an mouri tou lè konsa wi. Madanm li mouri tou, pitit li ka mouri tou. Donk ou wè, donk se kòm ta di w ke bandi yo, yo pa epanye pèsòn moun. E sesi, se paske otorite nou yo, yo pa pran sa an chaj ki fè ke jounen jodi a, bandi yo kap kale wès nan peyi a konsa. Jounen jodi a, bandi yo ka etabli yo sou tout wout. Men, mesye, CSPN, PM Jouthe, nou konnen ou kapab. Poukisa ou pa deplwaye yon bagay ansanm nan tèt kole avèk DG Léon Charles? Sitou wout nasyonal yo, gon seri de pwen fiks, gon seri de kote yo pa ka pa gen polisye ladan yo. E nou wè ki kalite dezòd ke yon kò ki fenk sòti ke Prezidan Jovenel Moïse nome pa dekrè, kalite dezòd ke l ap fè o nivo de popilasyon an, sitou sou wout nasyonal yo, moun yo plenyen de sa anpil, anpil, anpil. Bsap ap fè fouy sou tout wout nasyonal yo. Kisa bagay sa vle di? Èske nèg sa yo se pa des agents forestiers ke yo ye? Poukisa se yo lage yo nan sikilasyon? Èske se yon kò gang yo ye nòmalman vre? Donk, mezanmi, mwen panse bagay sa yo, fòk nou pale de yo. Jounen jodi a la, la famille présidentielle, yo pa viktim e sa nou te ka rele e an swa, men pa kont, ann di de moun ke prezidan an abitye wè au jour le jour, de moun ke pitit la abitye wè chak jou, e sesi, timoun sa ke yo t al depoze a, e fòk mwen di nou nan ki eta moral li ye nan moman la, lè l konnen ke menm machin kòmsi ki li te nan kòtèj ansanm avèk yo, ebyen ou tande yo tire sou machin nan jiskaske mesye yo fè aksidan, yo pèdi lavi yo nan yon sikonstans ki vrèman terib. Donk jounen jodi a, Martine Moïse, Jovenel Moïse, prezidan nou an, li t ap kriye tou. yo t ap kriye nan mouchwa, e sesi, fèt sa nou gen jodi an la, ki se endepandans peyi Dayiti, nou pa t ap genyen l. Lè nou konnen ke, depi byen lontan, prezidan Jovenel pa ale, sa nou te ka rele Gonayiv, al fete bèl fèt sa a. Poutèt kisa? Poutèt bandi ki lage nan peyi a. Alò, èske nou pa wè otorite nou yo vrèman vre, yo enkonpetan? Èske nou pa wè otorite nou yo, yo lage nou sou kont bandi nan lari a? Èske nou pa wè otorite nou yo, se nou menm ki pou goumen avèk bandi pou n retire move grenn, move ze sa yo e pami nou nan sosyete a? Ebyen, si nou pa fè sa, mwen m di nou sa deja, 2021 an, li p ap pi bon ke sa, l ap ankò le pire. Se pa swè m sa pou nou, mezanmi. Men se yon ane ankò, se yon ane de konba. Se yon ane pou chak moun gen yon zam, chak moun gen yon bout manchèt, chak moun gen yon bout baton pou pare pou goumen avèk bandi. Se yon ane kòmsi m ta di w pou pa pè livre w nan batay la. Se yon ane kòmsi m ta di w se manman pitit mare vant li ye. Paske bandi yo, yo devan nou. Si nou pa kouri pou n devanse yo, ebyen sa w tande a, se gade n ap gade n ap wè tout lè 10 depateman yo fini pa kouvri avèk bandi. Donk lè sa a, p ap gen kote ou menm nan pou fè eyap nan peyi a. Ou p ap ka sòti pou al danse, ou p ap ka pran plezi w, paske bandi yo ap gen kontwòl tout tèritwa nan peyi a, se yo menm k ap kontwole. Nou wè kijan atis nou yo ap poste avèk yo, yon seri de gwo otorite ap poste avèk yo, ap pale nan non yo, ap fè konprann ke se dè ajan sosyal ke yo ye. Nou lage nan ki eta peyi a ye? Donk, jounen jodi a, lafanmi prezidansyèl yo viktim. E nou voye kondoleyans pou tou de fanmi ajan USGPN sa yo. Malgre nou konnen gen anpil moun ki fè, ki di vye pawòl, ki di wi, ajan USGPN yo, kòmsi m ta di w, se sa yo te fè, y ap rekòlte, yo abitye touye etidyan andedan inivèsite k ap revandike pou yon meyè edikasyon, ebyen ki pral bon sitwayen eklere, avize, ki pral pa vote pou 1000 goud, ki pral pran konsyans pou pa vann po patat, e ebyen moun yo di konsa ke yo fèk kòmanse mouri. Nou menm se pa sa n ta swete. Se pa sa n di. Nou pa vle rann mal pou mal. E sesi, si n ap rann mal pou mal, n ap wè ke peyi a, li p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Fòk nou, lè yon bagay pase, fòk nou aprann padone pou sa pa rive ankò. Se, m pa kwè ke se mesye sa yo non ki te tire sou etidyan yo. Donk, paske tout moun te konn non an trè byen. Ebyen nan sans sa tou, donk anpil moun twouve ke prezidan Jovenel Moïse li te peche sou lanmò ki te fèt nan fakilte nan fakilte kote yo te touye nan lekòl nòmal la, kote yo t ap tire sou etidyan. Ebyen pou masisi ak madivin ki rele ki rele Jovenel, Jovenel e sa m te ka rele bon bon yon pakèt bann betiz ke moun yo ap di sou entènèt la, ebyen nou pap li bagay sa yo, ebyen se nan sans sa moun yo tou pre pwofite padon pase fistrasyon yo pou yo joure prezidan an nan sans sa. Mwen panse lasosyete ankò mil fwa su limite, se pa konsa pou nou fè l. Nou pa sipoze rann mal pou mal. Ankò mes sympathies à la famille e mesye sa yo ki mouri nan aksidan sa a, fanmi Harold avèk fanmi François. E sesi, nou pap di okenn moun bòn ane sou paj sa a, men de preferans nap di w bon konba, paske 2021 an fò gen manchèt, fò gen bib, fò gen baton, fò gen wòch, fò gen boutèy pou goumen, pou siviv ane sa a, paske bagay yo pap pi bon pase sa. Bon konba a tout entènot nou yo, silvouplè fè mesaj la pase pou nou. Babay, a la pwochèn.